Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, patisipe nan seremoni selebrasyon fèt Lòd Masonik Ayisyen, dimanch 26 janvye a, nan lòj Amitye Frèzini nimewo 1, syèj Grand Orient d'Haïti 1824. Prezidan Martelly, ki te abiye selon pwotokòl seremoni an, te rantre nan tanp sakre a ak batan louvri. Nan okazyon an, chèf Leta a nan prezans Serenisim Granmèt la, Granmèt pase yo, Granmèt oratè a, Souvren kòmandè a, Gran pwotektè pase, diyitè Loryan elatriye, souliye responsabilite konfreri mason an genyen nan kad misyon l ki se travay nan leve eskanp figi peyi a epi kenbe valè repiblikèn yo. Prezidan Repiblik la lanse yon apèl fratènite nan mitan frè sou lobedyans yo, yon jan pou kiltive yon lespri solidarite ak inite lwen lògèy, rayisab ak divizyon. Je me félicite d'avoir pu humblement apporter ma contribution à la réunification des deux branches de notre ordre par un dialogue franc et sincère à la dimension de l'idéal maçonnique. Que tous ceux qui ont contribué à cette œuvre mémorable soient publiquement remerciés. Je veux croire que cette flamme de l'amitié brillera de ses mille feux pour renforcer notre égrégore et nous donner plus de force afin de travailler pour la paix qui doit garantir le bien-être de tous. C'est pourquoi je lance un appel fraternel à tous les frères de l'obédience pour que se poursuive le dialogue devant aboutir à la réunification complète de la maçonnerie capitulaire haïtienne au niveau des deux rites pratiqués dans l'obédience. Gran oratè a, Mesye Emmanuel Ménard sou bò pa l di se avèk anpil kè kontan yo akeyi chèf leta sou de chapo, premyèman kòm prezidan repiblik la epi kòm Serenisim gran pwotektè lòd. Li te pwofite siyale prensipal deviz fran-mason yo ki chita sou prensip libète, egalite, fratènite. Mesye Ménard prezante chak fran-mason tankou yon konstriktè, yon ouvriye lapè, yon enstriman kreyatè a mete kanpe pou asire sovtaj kolektif la. Li pwofite pandan fèt lòd la pou mande Granmèt la padon pou tout sa yo pa t rive fè pou kwape lahèn ak divizyon nan peyi Dayiti. Que ces 10 ans préparatoires à cette grande fête de la lumière en janvier 2024 soient l'occasion pour nous de repriser notre tissu maçonnique, cautériser les blessures peut-être encore béantes dans nos cœurs, pour que la franc-maçonnerie haïtienne puisse enfin jouer son rôle salvateur d'avant-garde pour la transformation de notre société. Nous sommes donc des constructeurs, des ouvriers de paix, des missionnaires, des instruments entre les mains du grand Créateur. Pandan patisipasyon chèf leta nan seremoni selebrasyon fèt lòd masonik ayisyen an, Prezidan Martelly te resevwa dekorasyon Serenisim Gran Pwotektè Lòd. Prezidan Repiblik la prete sèman devan konfreri masonik la, li pwomèt pou kiltive lespri tolerans ak sajès ki reponn ak limyè k ap pote lespwa pou remete Ayiti sou chimen pwogrè.